Kòman nou ye maten an la? Kiyès k ap rele m la? Eskize m, moun k ap rele m. Alo? O, enjenyè Bawo, kòman w ye? Kòman doktè Sifa ye? O, nou tout mesye debake la? Enben, se yon pakèt gwo pwofesyonèl ki nan peyi a debake la, mesye. Depi konbyen, depi kilè nou la? 4 mwa. Enben, nou gentan ap travay. Nou poko ka jwenn travay. Sa k pase? Chak nou depoze CV nou, yo pa janm rele nou? Enben, ban m di w yon bagay. Men ki erè k ka gen nan CV a, ban m eksplike w. Ou wè lè nou vin soti Ayiti konsa, nou enjenyè, nou agwonòm, nou tout, nou gen tout metye nan men yo. Metye sa yo poko ka sèvi w isi. Oke? Se a zewo pou w rekòmanse. Ou ka kounye a la, w al chache djòb yon kote non McDonald. W ale, McDonald te bezwen moun pou pase mòp. McDonald te bezwen moun pou siye bagay. Men, lè manadjè a gad CV w la, li wè w twò kalifye pou djòb la, w p ap rete, paske l bezwen yon moun ki pou rete nan djòb la, li pa bezwen moun k ap vin pase nan djòb la. Enben, ou ta imajine w, yon moun ki sot Chili, li pi kalifye pase w wi, malgre l pa t gen pwofesyon. Rezon, paske l tou pale panyòl. Etazini gen de lang k ap frape ladan li, se anglè, se panyòl. Ou menm, se diferan pou ou. O, o, e nan franse w pi alèz? Enben, frè m, se pa nan franse a pou chache alèz non si w bezwen viv. Se nan peyi a pou chache alèz wi, paske peyi a pa pale franse, se anglè a espanyòl li pale. Alo? Alo? Misye rakwoche wi. Men bagay la. W ap bay moun yon konsèy k ap itil li. Olye pou l ret tande w, pou l aplike, li ta poze w plis kesyon, li rakwoche nan figi w. Misye fè m wont, bon kounye a, èske m ka pale a nèg konsa ankò? Li fè m wont, m wont, m ale.